17 oktòb 1806, èske ou ka raple m dat sa a? Wi, batay de Vètyè. Bonswa tout moun, jan nou tout konnen nan se Jacmel Belle Show. Jodi a la nou avèk yon bèl demwazèl, nou pral poze 5 kesyon. Nou avèk kiyès nan show a? Ali. Kòman? Ali. Ali, èske ou prè pou kesyon m pral poze w? Wi. Ok, n ap pati pou premye kesyon Ali. Pa egzanp, ou gen yon zanmi w ki envite w nan restoran a 1 è. E nan menm 1 è sa, ou jwenn yon lòt zanmi w ki envite w legliz. Nan de kote sa yo, ki kote ou prale? N ap al nan dezyèm nan. Non, fò w site l. Ou pa ka di w al nan dezyèm. Legliz. Ou al legliz pito? Menm kote ak grangou, ou al legliz? A wi. Ok, pa gen pwoblèm. Dezyèm kesyon. Al lekòl, al nan prizon. Sa w pi pito? Al lekòl. Kòm ou dakò al lekòl la, m pral poze w yon kesyon ki gen rapò avèk lekòl. Èske w ka raple m dat sa, 17 oktòb? 1804. 17 oktòb 1806, èske w ka raple m dat sa? M pa sonje. Ou pa sonje? Ou pa konn kisa k te pase? Non. Wi. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Batay de Vètyè. Rapid ou menm! Ou pa fè sa ankò non. Ou kwè se sa l ye? 17 oktòb 1806. Wi. Batay de Vètyè. Wi. Ok. Moun nan kòmantè yo a di si sa l ye. Ok, n ap pati pou twazyèm kesyon. Al nan krèy, al nan lanfè. Sa w pi pito? M ka al nan lanfè. Ou pito al nan lanfè? A wi. Non, talè. Ou prefere boule olye w fè 2 segond nan yon krèy? Wi, m pito boule. Ou pito boule? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou prefere boule, pa gen pwoblèm. Ok, n ap pati pou katriyèm kesyon. Èske w ka ban mwen chèf-lye Sidès? M bliye. Ok, dènye kesyon pou n fini. Lè fanm parèy ou a te premye koze avè w la, kòman te pase sa? M pa t konn biza. Sa vle di ou gen fi parèy ou koze avè w deja? Wi. Ou pa t konn biza, ou te tande moun nan? Wi. Sa l te di w lè l te vin koze avè w la? Lè l te vin koze avè m? Anfèt, e pa mwen l te di sa, se yon kouzen mwen te voye. Ah, sa vle di l te pase pa yon lòt moun pou l te ka koze avè w. Wi. Sa pa t fè okenn efè sou ou? Sa vle di ou pa fè pati de moun sa yo? Ebyen ok. M panse ke nou fini la. E nou te avèk kiyès ankò? Ali. Ali. Ok, se te yon plezi, Ali.